Salut, salut. Kouzen, kijan w ye Lionel? Fè m konnen si nou ka tande m byen, tande. M p ap rete anpil. M p ap rete anpil, m gen egzakteman 34 pousan nan telefòn mwen. M ta pral fè yon live depi maten, men twòp moun ap fè live, fè live. Si m rete tann moun kreye pou sispann fè live, m p ap janm fè live la. Paske moun yo pa gen tan, se live sou live ap voye poupou, voye poupou. Gen 3 non moun m pral site la. M pa ka pè okenn moun, fò m pale. M pral kòmanse avèk, m ka kòmanse avèk Rachel. Queen Rachou, ou te mèt fache, ou te mèt pa fache, sa m gen pou m di w la, m ap di w li. Nou tout sou Facebook la, nou tout gen djòl nou, nou ka pale, nou tout ka bay opinyon nou, mwen m gen opinyon pa m tou, fò m bay li. Rachel, sa fè lèd. Ou vin parèt lèd. Ou di w se yon fanm lekti ekriti. Sa w ap fè a pa bèl. Ou vin parèt menm jan avèk tout lòt moun yo k ap detwi, kijan yo di sa, machandiz moun yo. Li fè lèd lè w wè entèl monte, li di w wi, pwodwi sa se pa m li ye, se pa pou entèl li ye. Oswa o wi, entèl ap vann pwodwi wi, ou kapab jwenn yon lòt kote pli bon mache. Sa vle di ou kraze biznis moun. Men ou menm, Rachel, Queen Rachou, ou di w se lekti ekriti, ou monte sou Facebook la se moun ki edike yo, moun ki save yo, moun ki t al lekòl yo, moun ki di yo se lekti ekriti. Gen de seri de bagay yo pa fè, machè. Sa w ap fè a pa bon. Bon tonnè boule m. Se pa li te mèt te monte, li te di w yon seri de bagay, ou t ap rele l nan telefòn, ou t ap pale avè l, ou t ap chèche yon jan, men jan w monte sou Facebook la, ou di ke w se yon fanm ki lekti ekriti, eh, eh, li pa bèl. W ap kraze karaktè w. Bòz sa w ap fè a p ap bon. L ap kraze w nèt. M pa wè kisa Stéphanie fè w pou ta monte pou w ap fè tout tenten sa yo. Li pa bon. M pa ka di se jalouzi w ap fè paske Stéphanie fè kò l, paske menm jan Stéphanie fè kò l la, w ka fè kò w tou. Si w pa vle fè l, ou menm ki pa vle fè l, so m pa pral monte la pou m di se jalouzi w ap fè. Men sa w ap fè a pa bèl, li pa bèl, li p ap janm bèl. Afè pou w ap kraze moun nan konsa, pou w ap di moun nan sòt, w ap di sesi. Li pa sòt! Bon moun nan monte ou di yon fanm ki sòt konsa jan ou dekrivel sòt la li monte sou Facebook lap fè lajan menm mwen m paka fè lajan sa lap fè yo tout sa lap fè bon lap fè yo mwen m paka fè yo se pa konsa moun sòt monchè fò nou yon jan pwòpte Facebook la nan paske yon bann moun ki monte ap fè kaka men ou menm m pa panse ou tap fè kaka sa wap fè a. Fon ti kanpe sou bay Stéphanie an. Ou gentan voye yon kaka la. So eseye pwòpte kaka. Chèche papye bathroom, siye kaka epi vin fè kote a pwòp ankò. Pase sa w ap fè a pa bèl. Rachel li pa bèl, li pa bèl. Kòm fanm lekti ekriti li pa bèl. Se pa konsa pou monte sou Facebook la pou w ap voye kaka. Pa kraze karaktè w, pa kraze moun ou ye a. Pase ou vin sanble menm jan avèk tout moun k ap fè kaka yo. Ou vin sanble avèk tout lòt moun yo k san karaktè yo. Come on. Li pa fè sans. Gon lòt bagay, ok, m wè m fin di w sa m ap di w la m kanpe. Se pa ray, se pa fache m fache avè w, bouch ou pa w ka fè sa w vle, men dèske m sou Facebook la, nou tout wè, nou tout tande, nou tout gen telefòn nou, nou tout kapab kanpe pale bay opinyon pa nou. M ap di w sa ankò Rachel, si w vrèman w se yon lekti ekriti, gen de bagay w pa fè. Jan w vin dekrive Stéphanie la, li pa bèl. Li pa bèl. E si wap rele yon fanm sòt, ou paka pranl kòm fanm sòt, pase yon fanm sòt pou jan lap gouye la, lap fè lajanl, li fè lajanl lap fè kòl la sesi, m pa di si lajan pa li fè sal vle fè, men machè. Pa kite pou moun ap di se jalouzi wap fè, m konnen w pap fè jalouzi. Pase m konnen si w te vle fè kòw tou, menm jan avèk Stéphanie, ou tap fèl. So m paka di se jalouzi. So kenenpòt sal ye a machè, an an, kanpe la. Kite sa, kanpe la. Gon lòt bagay m bezwen pale. Humm, m pa di sa w di a mal oswa l bon, men m ap ba w opinyon pa m nan sa. Afè on fanm pa sipoze foure dwèt anndan l pou l lave anndan bòbòt li a, nan, nan. Ban m di w, depi m konnen m fèt, depi m konnen ke m gen konesans kote ke m ka pran dwèt mwen pou m fè twalèt mwen. Lè m ap fè twalèt de ba m, lè m ap lave bouboun mwen, paske nou te itilize mo bòbòt, M granmoun tou, m kapab itilize mo bòbòt la. Lè m ap lave bòbòt mwen, m pa mete anyen anndan bouboun mwen kòmsi dlo sesi, grenn sela, patati patata. On sèl bagay m itilize anndan bouboun mwen, deyò bouboun mwen, se savon. Savon m lave kò m nan se li m itilize, m lave koko m, m lave bòbòt mwen. Ou lè w ap imajine, anndan bouboun ou, anndan bòbòt ou, se kon on frijidè li ye. Li gon bann kwen, on bann kwen. Moun ki pa ka wè bòbòt yo, m kapab konprann, chita on kote, ou leve pye w anlè pou w pran dwèt de dwèt sa yo foure anndan bouboun ou, pou w ap foure l fè kòmsi se dwèt w ap bay kò w. On fi ta sipoze, lè l ap lave koko l, lè l ap lave bòbòt li, se pou l lave l se kòmsi se dwèt l ap foure anndan l. Mari m konn wè m ap fè, mari m wi, li konn wè m ap fè twalèt mwen, li mande m si se jwe m ap jwe avèk tèt mwen, m di non. Menm lè w kouche avè m, w ap pran bon sant koko m nan, w renmen anndan koko m nan, se sa m fè, m lave l, m pran dwèt sa yo. M pa bezwen lòt vye dlo pou al ban m enfeksyon. Savon sèlman. Sitou sa fò w itilize savon, bòbòt ou tou pre tou mouda w. Lè w kaka pafwa, kaka a gen de, ou konstipe oswa w gen yon dyare, kaka pase bò bouboun ou. Li vin gen sant kaka tou. Se pa anndan bouboun ou non, men deyò bouboun ou ka gen sant kaka. Sa vle di ou sipoze genyen savon pou lave do bouboun ou, lave tou mouda w pou retire sant kaka. Anndan bouboun ou, ou sipoze pran men w, anndan bouboun ou gon bann kwen, on bann kwen. Dayè w pa tifi ankò w fè bagay anndan w gen on bann tou. Dwèt sa sipoze ap antre anndan pou ap retire tout kwen, pase kon on frijidè pafwa fò w retire tout kwen, si w fè bagay, nonm ou voye anndan w, dechay la anndan w. Fò w gen dwèt yo pou ap foure, pou ap trennen retire tout kras. Pou lè ke w ouvri janm ou pou sant koko w santi bon. Men si ou se yon fanm pou w di m konsa ke ou pa foure dwèt ou anndan bouboun ou pou retire tout kras blanch, tout glise, tout dechay anndan bouboun ou, enben bouboun sa santi. Bouboun sa santi. Bouboun sa santi. Moun kap vin di m oh ou pa sipoze foure dwèt anndan bouboun ou pou etwaye la, bouboun ou santi. Epi m kanpe dèyè l, bouboun ou santi. On fanm, ou pa ka sèlman di m oh ou pral pran ti sèvyèt pou ap lave do bouboun, tire ti dlo. Non. De dwèt sa yo sipoze ap antre anndan bouboun ou, anndan bòbòt ou, anndan koko ou. Pou l ap antre, w ap etwaye, w ap etwaye, kenbe dlo. Epi pa fè twalèt nan bokit. Lè nou fè twalèt nan bokit, menm dlo bouboun nan nou retire anndan nou an, nou refoure l bak anndan bouboun nou. Sa fè bouboun nou santi plis. Bouboun mwen kapab gon sant pipi si m sòti m pipi paske mwen menm chak kon m pipi m toujou pran yon ti dlo oswa yon ti sèvyèt m mouye l m pase devan bouboun mwen paske se yon po li ye kapab gen sant pipi men anndan bouboun ou pa sipoze gen sant santi si gen sant pwason si gen sant poupou se paske nou pa konn kijan pou nou fè twalèt nou bann medam sispann kite moun ap plede di nou pa foure dwèt anndan nou se sa fè yon bann gason ayisyen ap di nou ke bouboun nou santi bouboun nou gen sant pwason manti bouboun nou pa sipoze gen sant pwason. Ki kaka w tande konsa? Ou antre nan yon tòb, ou kanpe, ou lave kò w, ou benyen. Apre sa, ou peze tèt ti a pou li tonbe, epi ou bese. Lè w bese konsa, ou pran ti savon lave do bouboun ou. Ou lave tou mouda w. Ou chire mouda w, pase fò w chire l pou po a lè fin pouse kaka deyò, epi ti vyann nan antre. Sa vle di fò w chire mouda w pou pran savon lave l, pran sèvyèt lave l, epi pou retire sant kaka. Epi bouboun ou menm ou bese, pa itilize bokit. Bese konsa pran 2 dwèt sa yo, epi w ap lave l, foure dwèt nan tout kwen pou w ap rense l, dlo a nan men w konsa l ap tire, epi w ap lave l, w ap lave l. Lave bouboun nou, foure dwèt nou nan bouboun nou, bann salòp. Nou pa ka di m o wi, si w itilize savon sou bouboun ou, li pa bon, sesi. Tout vi m, m gen 53 zan, tout vi m m konnen, sèl sa m itilize, se savon. M lave do bouboun mwen, m pran savon, m lave anndan bouch bouboun mwen. Tout kote m konnen pis se ka tache, kras kaka kapab fon ti, fon detou, l antre bò bouboun mwen. M lave l. Se zafè on bann nan nou zong nou men longè. Men longè. Nou netwaye zong nou, nou kenbe zong nou pwòp, men anndan bouboun nou gen move sant. Epi n ap vin di o wi, gason renmen nou, gason sesi. Sa k renmen sant santi yo? Men si w gen yon zong long konsa, kijan w fè lave anndan bouboun ou, anndan bòbòt ou, anndan koko w, kijan w fè lave l? N ap mache sou moun tou santi. Nou byen abiye, byen bèl, byen sesi, epi depi nou ouvri janm nou, se kaka voye. Kaka voye. M pa renmen moun ap vin enbesil moun sou Facebook la. Mwen m son moun ki sitèlman kare, m pa gen anyen moun Facebook ka jwenn pou yo ka vin fè frekan avè m. M sitèlman frekan, m vini korèk pou nou pa jwenn yon mèd pou nou di sou mwen. Ok, so pou dènye fwa m ap di sa ankò. Pa okipe moun k ap di nou pa itilize savon pou lave dlo koko nou. Pouki nou itilize savon pou lave tou mouda nou. Tou mouda nou se yon pati bò koko nou li ye. Men bouboun ou, men mouda w. Men li. Yo prèske ansanm. Sa vle di, lè w kaka, sant kaka kapab antre anndan bouboun ou. I don't care what you say. Itilize savon, lave do bouboun nou. Pase, bouboun nou gen 2 flap. Lave bò flap yo, tout bò kwen mouda nou. Lave l epi pran dwèt nou. Wi, fò zong ou pwòp. Pran 2 dwèt yo, foure anndan l. Gen de kwen se dwèt sa menm, oswa dwèt sa pou m foure, pou m retire tout kras. Tout kras pase m fè bagay, lè m fè bagay dechay antre anndan m. Fò m foure dwèt la pou retire tout kras dechay yo. Lave bouboun nou. Ase sispann ap pran bòk, m tande se bòk se sesi pou n ap pije anndan bouboun nou. Non, foure dwèt nou lave l, nou pa kokobe, nou gen dwèt. Sispann pran ti sèvyèt ap lave do bouboun nou. Se poutèt sa gason ap kite nou, yo di nou bouboun nou santi. Lè m pase yon kote ou pa fouti pran sant bouboun mwen. M te mèt ouvri janm mwen jan m vle. Ouvri l jan m vle. Sa santi bon. Afè m tande se bagay pou tire. M poko janm itilize anyen nan bouboun mwen. Dlo sesi, dlo sela. Tout bagay sa t ap ban m enfeksyon. Dlo avèk savon, lave bouboun nou, retire sant kaka, retire sant pise, retire sant dechay anndan nou, bann salòp. Zong ou fanm, si w vle sa yo zong long, kite yo long, men kite sa yo long, men 2 dwèt yo, si w goche, kite sa yo long, itilize sa, si w pa goche, kite sa yo long, kite 2 dwèt sa yo pou nou ka lave anndan koko nou. Lave l, foure dwèt nou anndan nou. Foure dwèt anndan nou, fè twalèt nou, bann salòp. Se pou tè sa nap pase nèg sou nèg. Mwen m marye 3 fwa, m pa konn konbyen fwa map marye. Nan pon nèg m pase pou pa ta vle marye avèm. E an verite, an verite tout nèg, wi m pase nèg oh oh, a laj de 53 zan m nan. M bèl grenn fanm, m byen kanpe. Nou panse se bèl grenn fanm deyò sèlman, m bèl tout kote. Wi m pase nèg. Nèg yo m pase a, nan pon nèg m pase ke m lèd m avè yo. Nan pon nèg m pase, si m vle tounen avè yo pou m pa tounen avè yo. Tonnè boule m. Y ap di Queen Esther frekan, men tonnè boule m, Queen Esther santi bon, anndan koko Queen Esther santi bon epi sèk. Li sèk. M pa pale w sèk kon yo konn di w granmoun ou ye, o koko pa fè pa fè dlo ase pou yo antre non. M gon bon koko natirèl ki santi bon. Bann salòp, lave anndan bouboun nou, sispann itilize sèvyèt pou lave dlo koko nou. Se poutèt sa y ap rele nou koko santi a. Se poutèt sa y ap rele nou koko santi. Aprann foure dwèt nou anndan bouboun nou pou lave. Bon, nou foure pijon gason anndan nou epi nou pè foure dwèt anndan nou. Bann salòp. Pa okipe moun k ap di nou kaka, tande. Sa se youn. Yo toujou konnen sa gason bezwen, men yo pa konnen sa tèt yo bezwen. Pwòpte kò nou bann salòp. Konnya, yon lòt bagay, m pap ret anpil. Di dyab bonjou, si ka manje w l ap manje w. Pa di dyab bonjou, si ka manje w l ap manje w. So fuck it, m ap di sa m gen pou m di. Dam ki rele Rèn Ana Kano Kawona, Rèn Ana Kawona, avèk Kawòl. Kawòl, ban m di w, m ba w tò, m pa ba w tò. Wi m konnen yon bann nan nou se buzz pou nou fè dekwa pou nou pwomote biznis nou. Mwen m toujou di sa pwodwi cheve m yo m ap vann nan, m vann, enpe nan nou ka pache men m vann. Se ri nou t ap ri m pou m ta monte la pou m voye kaka pou m sal mouda m dekwa pou nou ka pache. Nou pa bezwen achte si se pou sa. M p ap monte vin denigre okenn fanm. M p ap denigre fanm. Wi. Si ke Rèn Anacaona monte pou ap di w betiz konsa, nan yon sans ou chèche l. Paske gen de moun, gen de buzz ou pa antre nan yo. Lè ke ou di w gen yon klas, ou gen sesi, gen de bagay ou pa fwe kò nan yo. Èske w konprann? Rèn Anacaona, m pa konn si m ap di non l byen, men m rekonèt dam nan. M pa ka di lèd, m rekonèt li se la, nan Pwospèk Pak li ye 24 sou 24, bò kote frè m abite, m konnen l. So, m pa ka di lèd, m pa ka di sesi. Men Rèn Anakawona, ou parèt lèd, ou lèd akoz de betiz sal yo k ap sot nan bouch ou. M pa ka di fanm pa sipoze di betiz konsa. Ni fanm ni gason pa sipoze di betiz konsa. Gen de bagay ou pa di moun. Gen de bagay ki pa sipoze sot nan bouch ou. Afè w ap rele moun santi. Afè w ap rele moun wi, li pli mal ke mò santi. Oh madanm! Ou pa gen pitit, ou pa gen fanmi. Betiz sa yo lèd. Lè ou fin di betiz sa yo madanm, wa chita wa gade live ou yo. Pou moun w ap di betiz sa yo, Èske w wè yo menm yo monte yo di betiz sa? Ou kite kijan yo rele l ankò a? Madan Pit, Nerline Laurent, si se li vrèman ki mennen w devan pou w ap di betiz sal yo, èske w wè li menm li monte li di betiz konsa? Pouki se ou menm k ap di betiz konsa pou li? Ki lajan ke li ta posede dan le mond pou te ka peye w pou vin sal tèt ou pou li konsa? Pou ap rele yon moun santi, chawony, vye bagay, malpwòpte, bidi, bidi, bidi. Sa vin moutre ke ou son fanm sal, ou son fanm san pidè, ou son fanm ki je ne sais quoi. M pap di betiz avè w non, paske m pa ka di betiz avè w. Men ou son fanm parèy mwen. Ou gen fanmi, m rekonèt ou. M te wè w nan pak la, se mwen k mache sou ou m salye w. Men machè, si Nerline Laurent ta bezwen di bay santi, bay sal konsa, kite l vini pou kont li. Men m pa kwè menm lè li ta ba w 2000 dola pou w ta vin sal tèt ou devan lemond antye konsa, ou ta sipoze asèpte l. Li pa bon, li pa bon, li pap janm bon. Li pap janm bon. Ou monte, tout sa w di Carole yo pa bon. Yo pa bon, yo pa bon, yo pap janm bon. Ou vin moutre ke jan w pale a, se kòmsi se nan kwabosal la menm ou te fèt. Depase kwabosal ou te fèt. So si w moun monte la, Rèn Anacaona, yo di w yon seri de bagay, ou pa ka di anyen. Paske w gentan moutre ki sòt de moun ou ye. Ou ka pa moun sa vre, men jan w pale se konsa w ye. Kijan w fè panse pou monte w ap denigre yon fanm parèy ou konsa? O santi, santi mò, ou konn pran sant mò deja? Paske m konnen te gon mesye k mouri bò lakay la, li fè 2 semèn anndan kay la. Lè yo ouvri pòt la, m pa konnen genlè se sa k te ban m kansè tete a, paske lè yo ouvri pòt la, sant lan frape m nan tounen m prèske sot tonbe. Santi, santi, santi. Epi w vle di gon moun ki gen sant sa? A machè. Al chita regade live yo ankò Rena Anacaona pou wè kaka wap di yo, sa wap fè yo pou wè ke sil bon. Pase si yon moun wè w nan lari, yo ta yo konnen ke ou son atis ou sou Facebook. Men gen de moun kap wè w nan lari yap kouri yo pap salye w, yo pap di ke yo konn wè w sou Facebook. Paske sa wap di yo twò sal, twò santi. Ou menm tou Carole, Si ke w atake yon moun, fò w expect pou yon moun atake w tou. Men si w atake Nerline, Nerline se yon chicken li ye, li rete deyò yon telefòn, li kache, epi voye moun ap di betiz pou li. Ki desann karaktè l tou. Ou pa konprann? Men moun konsa m pa menm bezwen pale de li. Li pa merite menm pou mwen m site non l. M pa konn poukisa m site non l menm. She's not worth it. Men m ap pale de Rèn Anacaona, non machè, non, non, ou pa bèl menm, ou lèd jan w ap pale a. Ou lèd jan w ap pale a. Menm ou menm, ou wè sa w ap fè a pa bon, paske w ap siveye. Men w pa bezwen siveye, yo gentan wè w, lemond antye gentan wè betiz yo k ap sot nan bouch ou a. Kounye a yo pral di w ap di tout betiz sa, w ap desann karaktè w pou yon 2 grenn 100 dola. Nerline pral monte, Nerline pral di se 100 dola, 150 dola li ba ou wi, pou denigre tèt ou konsa sou Facebook la. Ou pa konprann. Se 150 dola, 100 dola li pral di l peye w wi. Li bon pou sa wi. L ap di se sa. Bon men li ta ba w 2000 dola ki ta monte ti valè w plis, li pral di se 100 dola, 150 dola, li ba ou, li pral di w wi pou w ka al bwè wonm avè l, li ba ou pou w ka monte vin di Carole betiz konsa. Ou menm Carole back, pa monte vin nan pale anpil de sijè sa. Si w monte Carole back, si w monte, ou vin pale de bagay sa yo ankò. Ou vin m ap pran w pou menm moun sa yo, pou menm moun k ap di betiz yo. Bon m p ap menm gade live ou ankò. Nah. Paske li pa fè sans. Li pa fè sans, li p ap janm fè sans. Ok? Mwen menm, On bann moun ka pral di, oh, m pa jwenn avè l. Pa gon moun sou Facebook ki ka jwenn avè m. On sèl bagay nou te kapab monte pou nou di, oh, li marye gon lòt nèg. M di nou sa deja. Oh, li marye l ap koupe sou mari l. M te di nou sa deja. Pa gen anyen ki etranj. Oh, m ap rele mari l pou m di, mari m konn sa deja. M pa janm fè anyen an kachèt. Who the fuck are you? Dekwa m pral chèche manti ban nou, dekwa pou nou ka jwenn verite pou nou vin denigre m. Se sa m ap di nou la wi. Lè nou monte sou Facebook la, nou bezwen pale avèk moun, nou bezwen di nou lekti, nou se si, nou se la, nou edike, nou bagay, nou se fanm sou, fanm vanyan, nou se sesi. Monte sou Facebook la, jan nou ye a. Si ke nou ap kreke, di n ap kreke. Pou yo pa find out n ap kreke pou yo vin denonse nou. Si ke se enpe nèg nou gen, di nou plen nèg. Tout sa n ap fè a monte kare. Nou pa wè m toujou monte kare? Kisa yo ka di de mwen? Yo pè m. Aktyèlman, yo pè m paske pa gon mèd pou yo di de mwen. Yo pa gon mèd pou yo di de mwen. Respekte tèt nou, fanm kore fanm. Fanm kore fanm. Nou menm ki sou Facebook la, nou rele tèt nou atis, nou sipoze kon yon fanmi, lè youn voye yon kaka rele lòt la nan telefòn, pale avè l. Se pa vin monte la, oh, ou tout sesi, bon, ou pa ka gwo fanm pou ap rele yon lòt gwo fanm gwo fanm. Se sa m pa renmen avè nou. Yo granmoun epi y ap rele granmoun parèy yo granmoun. Fuck! Mwen m gen 53 zan m layite mouda m di m gen 53 zan. Si m plise m plise se laj. M pa ti bebe ankò. Wi m ap plise. Wi figi m ap plise. Wi m ap vin granmoun. Men tonnè boule m. Ayayay. 53 zan. Shit! Screenshot mezanmi. Screenshot. Screenshot pou mwen. Men li. 53 zan. Mwen yo. Sa k ap rele lòt la granmoun li parèt kokobe, li parèt sesi, li parèt sela. Men gen respè pou lòt. Gen respè pou lòt. Sispann fè jalouzi pou lòt. Voye lòt monte pito. Fanm kore fanm. Lè gason yo monte ap denigre fanm yo, nou pa ka pale paske nou menm nou denigre tèt nou pou kont nou. Ou pa konprann? Lè n ap di nou edike, m ri nou wi. Lè n ap di nou se fanm eklere, m ri nou wi. Paske nou parèt plis sòt ke sòt wi. Nou p ap konprann sa sa vle di. Nou parèt plis sòt ke sòt. Men, gen de moun ki eklere yo ka pa konprann sa m vle di a. Wi. Respekte lòt. Rachelle, m pa wè ki rezon pou monte la pou w fè Stéphanie sa w fè l la. M pa di Stéphanie pa fè yon bagay, m pa di l fè yon bagay. Men, sa w fè la pa gen plas li. Pa gen plas li. Yo gon lòt ti bagay, kounye a m ap veye zo m lè m ap pale avèk moun nan te, kòm tou mwen menm lè m ap pale avèk moun nan telefòn, sa m di nan telefòn nan, sa m di dèyè moun nan m ka di l devan l. M pa pè moun. M pa nan tripotaj. Depi m di l dèyè w m ka di l devan w. Paske se pa yon manti li ye, se pa yon tripotaj li ye, se yon laverite m ap di. Sa m tande, sa zòrèy mwen tande, sa je m wè, se li m pale. M pa mete anyen ladan. M pa met sèl, m pa met sik, m pa met lwil. Sa m, sa k ladan se li m di. Ou konprann? Sispann. Mesye dam, se pa tout moun pou nou kite antre lakay nou tande. Se pa tout moun pou nou kite antre lakay nou. Kounye a m aprann, m aprann, m aprann, m aprann. Se pa tout moun pou nou kite antre lakay nou. Paske moun nan ka vin anndan lakay nou, l ap ban nou byen bèl bagay, epi pandan nou panse ke l ap griyen dan avè nou epi gen telefòn l ap bagay. Menm kaka si n ap kaka pito moun yo pran sant kaka nou, tan yo wè koulè kaka nou tande. Pito yo pran sant kaka yo pa wè koulè kaka, yo pa wè koulè kaka. Fèt atansyon. Pase moun Facebook, ki jan yo di pyeje, ou jan yo di pyeje, dangerous, I don't know. Be careful, be careful oh, be careful. Si m te gon mizik m ta danse pou nou. Woy, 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 men li wi, men li wi. Moun yo, ti vant lan kòmanse ap gwo wi. M di nou sa, lè m vin Boston, medikaman m se la li ye wi. Wè ti vant lan kòmanse ap gwo, gade, gade, li kòmanse ap gwo. Se pa gwo vrèman vant mwen gwo non, dèske m pa gen gwo tete, ti vant lan si l konsa nou pa wè m gen gwo vant, se paske m pa gen, si m te gen gwo tete m t ap bagay, ti vant lan pa t ap bagay. Men tonnè boule m sexy mezanmi. Woy, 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 woy. M pa gen mizik moun yo. Se nan bathroom mwen ye. Woy, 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 woy. Moun yo mabouya, yo makwali, yo upside down, yo zing, yo je ne sais quoi. Men tonnè boule m se yo ki toujou ap desann moun. Aprann respekte lòt sou Facebook la. Aprann bay lòt respè. Fanm kore fanm. Menm sa k fin granmoun pase m yo wi, ap denigre lòt. Nou pral nan lanfè wi. Nou pa nan, pa gen, pa gen, pa gen, kijan yo di sa? Pa gen syèl pou nou non, se lanfè wi. Pi fò nan nou se lanfè wi. Nou pa bon twòp. Antouka, se sa m te bezwen di. M p ap rete anpil. Nou menm, nou pa gen anyen pou nou fè, m gen bagay m pral fè. Anhan. Nou konnen lè m Boston m pa gen tan a pèdi. Eey, eey, woy, woy, woy. Si nou te ka fè menm jan avè m, nou ta bon wi. M santi bon, m ka pa abiye chè, men sa m mete sou mwen ale avè m. Non m pa abiye chè, m pa ka ban nou manti. Tonnè boule m, kenenpòt bagay m jwenn m voye sou mwen. Nou wè m al dòmi, m leve, jan figi m ye a, m ap monte pale avè nou. M pa foulay! Se mwen, fò nou asepte m jan m ye a. M pa abiye chè mezanmi. Men tonnè boule m, lè w m achte ti rad yo, epi pou m soti, m al nan yon ti fèt, m met yon ti fa nan bouch mwen sèlman, avèk yon ti kreyon, sèl sa m konnen m fè, m met yon ti kreyon anba grenn je, yon ti fa, epi m kokèt, byen kokèt. Epi ti rad mwen se tchou, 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 tchou. Epi yo menm y abiye byen chè, talon kikit, epi yo pa kouwè makak. Konprann? Gen de bagay lajan pa ka ba ou l. Lajan pa ka ba ou l. Respekte lòt pou w kapab bèl anndan, pou l radiates outside. Radiates, m pa konn kijan yo di radiates outside. Lè w bèl de anndan, li radiates outside. So I don't know how to say radiates. Nou pa konn kijan pou nou humble. Be very humble, l ap bon pou nou. Men lè nou monte n ap di, oh m eklere, m se moun ki save, ou Rachel ap di lekti ekriti, Rachel jodi a fò m di w sa ou pa lekti ekriti menm jodi a. Ou pa lekti ekriti menm jodi a. Pase sa w fè a lèd. Jan w pale a lèd. Pase yon fanm kon w pa ta sipoze pale konsa. Ou sipoze monte pou ap bay moun bèl pawòl, bon opinyon, mete lapè. Men sa w ap di de Stéphanie an lèd, lèd. Stéphanie pa yon fanm sòt, m pa konn Stéphanie, m pa zanmi Stéphanie, m pa janm pale avèk Stéphanie, men pa yon fanm sòt. Pase si te yon fanm sòt, li pa tap konn kijan pou l gouye pou l fè lajan, pou l jwenn lajan pou l fè operasyon l, pou l fè sesi, pou l fè kò l jan l vle a. Don tonnè boule m, menm mwen menm, sa l fè a m pa kapab fè l. So, kote l sòt la? Se sa m toujou di nou, tout moun gen konesans pa yo, tout moun bon nan afè pa yo, ou bezwen m, mwen bezwen w. Manman m toujou di sa, fò w byen avèk yon krakèd, fò w byen avèk yon vòlè, fò w byen ak masisi, madivin. Pase gon kote w pral rive, w ap bezwen youn nan yo pou dekole w. So pa gen moun ki plis ke lòt, tout moun gen pwofesyon pa yo e tout pwofesyon konte. Pa gon pwofesyon ki plis ke lòt. Paske w fè plis lajan ke mwen pa vle di pwofesyon m nan pa bon. Bon, èske nou konprann? M prale pase telefòn nan pral mouri. E m pa vle pèdi live la. Ke Bondye beni nou. Pase yon bon jounen. Respekte lòt. E dayè, si w respekte tèt ou, w ap respekte lòt. Moun ki pa respekte moun, se paske yo pa gen respè pou tèt yo. Epi, pwen ba. M ale wi, m ale wi, m ale wi, m ale wi, woy, woy. Gon sijè m pral vini pou moun k ap pale de moun ki cheat. M pral moutre nou kijan fè nou tout ki gen nèg ki gen mari, menm lè nou pa pran yon nèg oswa yon fanm sou li, nou toujou cheat. Bon ban m tou ban nou ti zen ladan. Nou gen si youn nan nou ap pran l pou nou fè yon live. Non, m a gentan pale sou sa. M ale. Nou te ka ban m yon ti love wi. Nou te ka ban m yon ti share. Men m p ap di betiz. Nou p ap share pou mwen. M ap salye nou tout. M wè nou tout anba live la. M wè nou. Menm lè m pa site non nou. Miland, Louis, André. Jodi a m salye w paske w toujou di m pa salye w. M ap salye nou tout. Nou tout enpòtan pou mwen. Nou tout spesyal pou mwen. Nou tout bon pou mwen. Paske nou ban m tan nou. Nou te ka pa gade m, men nou ban m ti tan, m apresye l wi. M apresye l wi, m apresye l wi. Respekte lòt tande, pase mwen m respekte. Kisa nou pral di m jous bon sou m ap pran plezi m, m ap enjoy, m ap jwi lavi m. Ou menm, ou sou latè men w p ap viv. Mwen menm kite m viv tande. Kite m pran plezi m tande. Pase m pa ka enpeche mari m pran plezi l, m pa ka enpeche entèl pran plezi l. Pa gen moun ki ka enpeche moun fè sa ki pou fè kè yo kontan. Mwen menm, sispann enpeche m fè sa ki pou fè kè m kontan tande. Men I bet you money nan tout sa m ap di a, nan pran youn nan atis yo sou Facebook la ki ka jwenn yon kaka pou l monte pou l di de mwen. Sa l pral di de mwen la? Sa l pral di de mwen la? Rachelle, ranmase w, drese w tande. Ranmase w, drese w. Fanm lekti, ekriti. W ap fè moun pa gen respè pou ou ankò tande, pou sa w fè a. Li pa bon. Li pa bon. Epi medam yo, aprann itilize 2 dwèt sa yo pou foure anndan bòbòt nou, pou nou lave bòbòt nou pou li pa santi tande, pou mesye yo sispann di nou koko nou santi tande. Lave bouboun nou. Lave l. Se pa pran yon ti sèvyèt pase konsa. Foure dwèt nou. Si se dwèt sa nou itilize, pa kite zong yo long long. Si se sa w itilize, pa kite sa yo long long. Kite 2 sa yo pou nou ka lave anndan bouboun nou. Bann salòp. M ale. Merci beaucoup. In a minute.